Kijan ou di ankle? Woy. Di m kijan ou di sa non. I don't know. M pa konnen epi Ayisyen pa konnen tou. Gad on koze. Ok, ou gen pye w, ou gen, non, ou gen pla pye w, pa vre? Epi sa ki konekte sa avèk pye w. Tankou ti klip klip sa la, kijan w rele l? Wè, genlè Ayisyen bezwen klas ayisyen avè m tou. Gade koze, gade koze. Anmwey! Ou wè la, ou wè menm ti zo sa yo la nan pye m la, tout sa yo enpòtan. Paske depi w pa detire, ou pa fè bagay sa yo, li p ap byen mache. On moun te di m on bagay lòt jou, m te pral di yon bagay wi. M bliye sa m te pral di an. On moun te repete m on bagay sou TikTok. Yo, Ayisyen tèlman funny. Lè Ayisyen bay blag, y ap joure yo. Se youn nan kominote ki fè plis blag wi. Oh. Anmwey! Tout kò m ap fè m mal la. Epi ou wè m pral kouri nan lapli sa la. On bagay trè grav. Oh. Men si ou sèlman al travay, ou fè spò sèlman lè ou santi w byen, swa lè deyò an byen, ou p ap janm regle anyen nan lavi w. Fò ou fè bagay menm lè ou pa santi w anvi fè l. Imajine, m bezwen peye kay, m bezwen manje, m bezwen peye machin, telefòn, sesi sela. Men sèl lè m ale travay, se lè m santi m vle ale travay. Sa ap fini trè mal. Sa rele parese. Èske m bliye fè okenn lòt bagay? M ap refè sa yo ankò paske lòtrejou, pye m t ap fè m mal. Epi mwen pa t renmen sa. Fò m te bezwen detire. Detire. Anmwey, gade lapli sa. Lapli sa mete ban mwen defi la wi. Lapli sa di m vle wè w al kouri jodi a. So, si nou gen okenn kesyon, si nou vle mande kesyon, nou ka toujou mande. Tout bagay m ap fè la, se sa nou te konn fè nan lame ameriken. So, si moun di, oh, èske w ale nan lekòl pou aprann moun fè spò, sesi, sela? Non, m pa nan lekòl, m pa al nan gym. M ale nan lame Etazini. Lame Etazini. Oh, tout nèg yo anfòm. Lè m te konn fè bagay sa yo tou, mwen tou te anfòm.